Ou pa ta fè m sa, vanjans, vanjans. Tchwe si mwen pa merite sa. Anba sa, anba sa wi, ou pa bezwen chante. Ou konnen gon kilòt ki pèdi, m ap ede w jwenn kilòt la. Men a kondisyon, w ap remak Max pou kraze relasyon li menm ak Tracy a, piga w maltrete Max. Kisa? Se papa Max m ye, wè m nan sa. Pou m pa maltrete Max? Ou konn konbyen tan m fè m ap pase mizè pou Max renmen avè m? Bon sa kilòt mwen pap ka renmen avè l. Ou pap ka renmen avè l, kisa w di? M ap konn isit. W ap touye m wi, w ap touye m! Ou wè? Ou pa brav vre! Ou vin pale avè m epi ou pa ka kanpe pou pran baton. Malpwòpte ale. Ou menm bòkò ranje kò m nan Ou pa ta fè m sa, vanjans, vanjans. Tchwe si mwen pa Epi Rodrigue la, konsa Rodrigue kòmanse ap gra. Kòmanse ap gra, se pa sa k te bon konsa wi. Ay! Oh bebe, pou nan dat sa w ap dòmi toujou? Oh mi amor, e pa pou dat m la non. Kote w t ale? Paska! Sa w ap fè nan kay mwen an? Kòman Paska bebe? Talè, kesyon m mande w sa w fè sou kabann nan? Men kòman Paska a? Se Maxito wi manmi. Maxito? Chak lè n ap kouche sou kabann nan kounye a m pa ka kouche sou kabann nan? Chak lè? Ki chak lè? Trace, genlè w pa wè kiyès ki devan w lan? Ou konn sa k pase? Fout ou deyò nan kay mwen. Men bebe, pa di m sa ke w te di m lè ti sè m nan te mouri an se vre? Ou kraze relasyon an manmi? Paska, mwen di w deyò, deyò. Si Max ta rive li jwenn ou la, ap gen gwo pwoblèm. Deyò nan kay la. Ok cheri, m konprann, ou se zonbi ak fò nan tout eta sa. Kyèt fò m ta tcheke yon psikològ avè w wi. Afè pa m, sa k ap fèt? Pa gen lafèt. Poze, poze ya. Silvouplè men, yon ti enfòmasyon m t ap mande w wi patnè. Yon gangan yo di m ki rete nan blòk pi ba a la, yo te bezwen fè rankont ak misye, men ou konnen. M pa moun zòn nan, se pou la premyè fwa m pral kay misye. Se mwen menm ki bòkò an papa an wi. E vre? Wi. Bòs non, m eskize m, eskize m, m pa t konn si se ou menm non bòs la. Ou tande bòkò k rele Dèkay. Se mwen ki ba bòkò Dèkay pwen ki fè tout sa w wè l ap fè a wi. E vre? Wi. Oh m sove Jezi m sove, men sa m t ap chèche nan syèl. E sa w bezwen menm gason? Sa w bezwen menm gason? Bòs an, bòs an m gade. S on ti pwoblèm ke m genyen la bòs la. Bay zonbi a ki fè w pèdi tèt konsa. Fout ou deyò nan kay la m di w. E sa m di w. Fò m ta tcheke yon psikològ avè w wi te manje sandal sa yo. Se ki oh sa ka fèt la? Oh non Paska ki vini la bay teren la. Kòman w ye la? Monchè e mèsi anpil pou sipò a wi menn paske Rodrigue pa fè sa menn ou kanpe a madanm mwen nan moman difisil sa yo a sa vrèman fè m plezi. Madanm? Pa repete sa nan bouch ou ankò ok. Cheri! Sa m ap di w la menn? Tèt madanm mwen ale nèt wi menn. Antoulèka m santi m santi li vin pa rekonèt mwen ankò, m pwale fè yon mwayen pou al avè l kay yon sikològ menn. Bon, gason m, sa m ta di w gason m? Wi papa. Demen si Dye vle gason m, mache chache m byen bonè gason m. A kilè, a kilè papa, a kilè, a kilè? Ou mèt chwazi nenpòt lè gason m. E vre papa. Ou mèt mache sou mwen gason m. Bon. W ap bezwen pi piti kòb gason m, 797 goud gason m. E vre papa. Wi gason m. Non papa, lajan pa ka ban nou pwoblèm. Ok gason m. Lajan pa ka ban nou pwoblèm papa. Ok gason m. Lajan pa ka ban nou pwoblèm. Ok gason m. Oh mèsi wi papa, mèsi davans wi papa. Ok pitit gason m, ok. Papa, pwoblèm mwen anpil papa. Ok. Pwoblèm mwen anpil. M ap ba w sèvis. Yon ti segonn. E vre. Ok gason m. Kèt, epi yo t ap pale m de yon lòt ougan, de lakou dè kay. Ah, ougan sa pa itil anyen gason m. Se vre papa. Wè. Ougan sa, tout sa l ap fè, fatra. E mwen k bay tout dyab. M santi sa, m santi sa. Paske gon ti zanmi m ki konn ay lakay misye a, misye genlè manke bay sèvis. Ah, misye. Bon, deblozay jis pete nan badji anpil bagay wi papa. M pa ta vle, m pa ta vle pou sa rive non papa. Non gason m, lakay mwen pa gen bagay konsa gason m. Ok papa, ok, ok. Epi papa, mèsi anpil, mèsi davans. Ok gason m. Ou di m demen si Dye vle, kenpòt lè. Kenpòt lè gason m, m disponib pou tout moun, tout bagay. E vre papa. Mwen pa gen bagay sa bò lakay. Anben ok papa, mèsi anpil. Kòm m te jwenn ou nan wout ou papa, e demen si Dye vle m ap tcheke w. M ap fè tout mwayen pou m ka jwenn ansanm avè w. Ok gason m. Pwoblèm nou rezoud papa. Bon, m pral jwenn tout bagay nan de kichòy gason m. Anben ok papa. Oh, genlè lwa gentan nan tèt papa. Ok gason m. Eskize m, anben ok papa. Pa gen pwoblèm. N ap frape wi papa. Ok gason m. Ok ok. Love papa. Ok. Ala Bondye. Ok gason m. Ok ok. Shit, m sove menn. Waw! Gade kaka. Kilè m gentan bòkò sa mesye? Menm vwa m gentan chanje. Wè la, m ap pran tout ti kòb. kòb ki nan men nèt, m ap kite ak de po grenay. Men ti remèd la ou te di rat yo te antrave l nan twou a, ou t ap foure twou rat la pou chache l la men fò w bat pou jwenn li. M pa chache, se pikwa m ap chache ak pikwa m met bagay sa deyò menn. Ou te di m ou kòmanse fouye deja menn. Ki fouye tou fon menn. Sa vle di la si m jwenn pikwa la menn, chache de twa nèg, menm 10 nèg met avè m la. M ap mete l deyò rapid monchè. M sot afè menn, m ap ba, menm lè Rodrigue pa yon bon nèg, m ap ba Rodrigue konsèy pou ede w. Wi. Non pa, non pa, Rodrigue non pa zanmi a misye menn. Pa nan afè a misye menm, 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 menm. Bagay zonbi a vle fè m pèdi madanm mwen. Nenpòt lòt nèg ou jwenn, pa gen pwoblèm, men pa nan afè a bagay misye. Misye fè m yon bagay frè m. Pandan ke w ap pwoteje l pou mwen, pa kite lòt gason koze avè l non. Epi tou, m ap tou pwofite di w sa. Rodrigue sa, pa nèg pou fè konfyans non frè m. M pa fye misye, m pa fye misye vre non, m pa fye misye. Pase m tande se de pawòl k ap sot nan bouch misye pandan m ap desann anba a frè. Li pa wè m sere. Misye di l ap touye m. Ah, pito se touye. Tonnè, wè tonnè kraze mwen. Avèk tout fanmi w nèt. Wè men Bondye, wè ou deja pale avè w. Wè tonnè kraze m, mache ap fenk koulin mwen sou mwen. M ap koupe tèt li wi. An, misye di l ap touye m. Pa di m pa t di w sa. Misye di l ap touye m. Tonnè boule m. Wè, Rodrigue mèt tou fouye w tou fouye tèt li ladan l. Ok, bon, wè, pa bliye ede m ak madanm mwen. Kote m jwenn Rodrigue la, wè Rodrigue? M ap koupe tèt Rodrigue. Bebe, m renmen w tande cheri m ap vini. Vanjans. Oh, Guerrier, kòman w ye la? Kou dat m pa wè w. Se gad jan pitit la vin bèl mezanmi. Ki chans. Bon, kisa w ap tann la? Monchè se yon zanmi m ki pral soti avèk mwen la paske m gon zonbi k ap ban m pwoblèm. Ou konn tande pwoblèm? Ki bò zanmi sa pral avè w? Li pral avè m kay yon ougan m tande pou m ka jwenn yon ti solisyon. Ey, ey, ey! Ougan? Konsèy mwen pou ou pa al kay ougan. Ok? Keyou, si w te konn pwoblèm m gen nan 51 mwen la. M pa bezwen konn ki pwoblèm ou gen, pa al kay ougan. Genlè w pa byen tande sa m di w la. Nou genyen yon zonbi k ap bay relasyon an pwoblèm, e relasyon sa a, gade, kèlkeswa latanjant, egwi, sa ke l te ka ye a, m p ap pèdi relasyon m mwen menm. Max, pou w gen relasyon, ou pa bezwen ale kay gangan. Wè si fanm sa te renmen w, li pa t ap kite afè zonbi fè ke li ba ou de. Dayè m la pou ou. M te byen bezwen w. M ap vini la, m wè w kanpe la, m etone, m te byen bezwen w. M konnen ke w la pou mwen, ou menm se bon zanmi m, nou fè lekòl ansanm. Gen ou menm ak majisyen, se de moun nou toujou zanmi, menm lè tèt majisyen vin cho. Tande sa m ap di w, m pa bezwen w pou zanmi ankò. Kòman w pa bezwen? Poukisa w bezwen m kounye a? Ou gran timoun. Wi, kòmsi w pa bezwen m pou zanmi. Mwen kounye a la mennaj mwen kite m, ou menm ki te zanmi m tou w ap abandone m tou Keyou. Jodi a byen jwe byen kontre. Sa w fè a kounye a fò w ay defèt li aprè sa m ap fè tèt ou vole anlè la. Ou pase la. M pral fè w ouvè, m pral ouvè baryè ba w pase. Kan m fè bout tèt ou vole anlè la, baryè a pou ouvè. Ay manman poul, ey manman poul. Sa mwen pou Antwàn nan gomye parèl manman poul. Ayayay manman poul. Pou pwoblèm ou gen nan bouda w, wap pèsekite m toujou manman poul. Ay manman poul humm. Mwen kap pèsekite w oubyen ou menm kap pèsekite m? Yo! Yo! Aprè jodi a, m pa di w pa fout pa do isi ankò. Yo, ou pa nan dòmi menm wap fè tout bèl rèv sa yo menm. Ou pa konnen kay sa e mwen ki dirije l? Ou pa konn se mwen ki patwon kay sa? M pa tande sa w di la. Kay sa, kay Max la? Ou pa konnen lè w menase djòb yon moun, se vi moun nan w menase? Si ke ou pa pran yon desizyon pou ralanti nan volim ou te bay pou isi a, pou pa vin isi a, jodi a se dènye jou w. Cheve tchang tchang. E yon jou tande. Avan m rache tout zòrèy w ak kout dan la menm. Konnen m pa jwe. M t ap jwe avè w. Depi jodi a la menm w pa bezwen konte w nan travay. Depi jodi a la ou kanpe ou pa nan travay, m ap tou fè madanm mwen kanpe w. Kisa? E l ap kanpe w, l p ap fout on goud. M ap pase lòd pou li pa ba w on goud. Lakay Max la? Wi, pou frekan. Lakay Max. Ou pa pran Max vin avè l la. Depi jodi a la, wè m ap fè kanpe w jodi a, e m p ap kite yo ba w on goud. Baz, ban m di w, ban m di w byen, se madanm Max ki mete m la a. Madanm Max, moun ou rele madanm Max la se li m ap fè kanpe w, se sa m di w. Mwen menm mwen konnen. Se sa m di w. Apre Max ki gen dwa kanpe m andedan la, ou pa gen dwa kanpe m ou menm. Tonnè boule m bòkò, malfektè sal. Wè jodi a la w pa desann pantalon pou retire kilòt la sou ou pou ban mwen pou m al avè l, m ap koupe tèt ou met sou mouda w. Papa Legba, ou fè m anyen an bon. Kilè w panse ti bagay sa yo w ap fè la ka fè m pran w? Sa yo ka fè m pran w? Si m t ap pran w, m t ap pran w depi lè m t ay nan Badjou la w wè m pa t pran w. Ou poko konn kle kèk kleren li sot vale sou wi, li pwopòz li gen lwa. Depi w pa ban m kilòt sa jodi a la, m ap koupe tèt ou met sou mouda w, m ap moutre w kiyès ki rele Adasa a. Ou pa ta fè m sa vanjans, vanjans. Tracy mwen pa merite.